Kòmsi gen moun, talè a gen yon videyo k ap pibliye ki di ke Tony rive nan èpòt la, li kouri pou franse. Sa fè wi. Guys, tande, m se yon nèg ki sipèb entèlijan. M pa kwè ke gen moun la, m panse ke ki pral fè fen dane sou mwen. Ok? Yo, lè m fini an, m wè kamera. Fò m di nou byen. Si m di nou m pa wè kamera, m wè l. Men m pa ko konnen ke si yo live, se yon entèvyou k ap fèt. Lè m ap parèt m wè kamera sou mwen, epi misye kòmanse pale, m al nan twalèt la. Pase, non. Nou konnen jan l ye a, kon sa m ap di l. Kounye a lè m wè kamera sou mwen, kounye a m tou al nan twalèt la. M te gen m al nan twalèt, ok? Kounye a pandan mwen anndan twalèt la, Wodjè vin pran telefòn li, li vin filme m. Anndan twalèt la, wi. Wodjè di, oh, manzè mawon vin mawon, m di misye non, m vin nan twalèt. Kounye a lè m sòti, ban m di nou byen. M se yon nèg ki sipèb entèlijan. M se yon nèg ki sipèb entèlijan. Ok? M t ap just parèt, m t ap di jounalis la, men je ne suis pas prêt pour l'interview maintenant. Je suis tellement fatigué là. Epi m ale. That's it, man. M pa t ap di anyen, non. Se kòmsi moun ap di m kouri. Non, m pa kouri. M pa kouri nan TikTok la. Li bon. Piblisite pwogram nan tout fèt la gratis tou. Yo pa t ap gen kòb pou peye l, pou sa. So, pa bliye tou, m se yon nèg ki bay anpil frap. Lè yon moun jwenn yon ti virgil sou mwen, m p ap ba w yon ti gade. Frape, frape, frape. Ok, so n ap big up tout moun nèt. N ap big up tout moun. This is a joke. E nou pa gen pwoblèm nou menm. Bon, nou konnen menm yon moun konsa m ye. E m se yon nèg ki bay moun anpil frap. Men le jou yon moun jwenn yon ti pasaj sou mwen, a, m p ap ba w yon ti gade. Y ap kenbe m anlè. Bon, Wa imajine menm m t al fè entèvyou sa, epi m te fo flag. Misye pral kase peyi a. Mesye dam, nou pral manje tè wi. So anpil love pou nou guys. Nèg yo t ap frape nou fò. Nou konnen w se yon nèg ki pran anpil frap e ou jere frap yo. Ah, anpil. Gon nèg ki di fè Tony pale franse pou l lage sou TikTok. M pa bay fen dane. E lè sa m pi pridan. Fen dane sa la. O nèg la ou kite yo bon la. Pa pran manti. Ah, ou gen bagay nan men w. Se nèg ki pridan anpil. Nèg yo vin fè fen dane sou ou la. Non, jamè, pa bagay konsa, menm pou jwèt. Ok. So, tande, mwen menm m se yon nèg, m se youn nan atis e yo bay plis frap. E m se youn nan nèg tou ki bay moun plis frap tou. Tande, gen frap avèk pèsonalite. On nèg, m ka fawouche w, ou ka fawouche m. Men depi gen pèsonalite, m ba w limit ou. M se yon nèg ki sansib anpil pou madanm mwen avèk pitit mwen. Se enpòtan. Ya. Si yon moun pa sansib pou madanm ni a pitit li, sa pa yon moun. Se klè. M ka bay bèl blag avè nou la, n ap chill, n ap enjoy, m ap fawouche nou, n ap fawouche m. Imedyatman, ou pale de pitit mwen, ou pale de madanm mwen, m ba w limit ou. Se klè. E ou se yon moun tou, lanmò pa pe branle m. Se yon rès moun. Ya. Se sa k fè, w ap wè m ap fè tout jwèt a moun. M trip sou atis, yo trip sou mwen, yo ban m frap, m ba yo frap. Ou p ap janm tande on jou m pale de pitit on moun, Gon bagay w ap di la. pou m ap rantre nan, pou m ap pale de madanm ni sitou. Ou ka wè m ap di mennaj ou la, madanm ou la, dou pa ken ti slogan. Men m p ap kanpe kòmsi pou m ap di yo entèl, madanm ou avèk non, m p ap janm fè sa. Imedyatman on moun fè m sa, m ba w limit ou otomatik. Ou pa zanmi m, m pa bezwen nan zanmitay avè w, ou pa egziste pou mwen. Sa w di pa menm pase bò kote m. Egzistans ou se yon bagay kòmsi m ta di w pou m menm ki zewo. Ou konprann? Se sa k fè, m se yon nèg ki fè respè m, e ou ka wè ke m se youn nan atis tou, ou p ap tande non m la, non m anwo, non m anba, non m nan krèy, non m nan fanm anwo, fanm anba, m se yon nèg ki fè respè m. Ou gon sèl mennaj. E ou konprann? Redemare. Redemare.